Monchè, se toujou yon plezi. E chak kote m pase, pou mwen wè Ayisyen parèy mwen, pou mwen pale de eksperyans mwen, pou mwen mande yo sa k pase bò kote pa yo, se toujou yon bagay ki vrèman ekstwòdinè paske deja, man, m kapab di w, man, gon nostalji anraje. E akoz ke Ayiti ke nou pa ka desann, gen plizyè lòt bagay ke nou pa ka fè. So, chak tan mwen rankontre yon Ayisyen parèy mwen, li vle di yon pakèt bagay, ou konprann. So, mwen anvi pale de zòn mwen, mwen anvi pale de Matisan, mwen anvi pale de Petyonvil, Kabarè, Akayè, epi Okap. So, tout kote nèt, ou konprann sa m di w. So, e m toujou vle fè sa, men bon, e malerezman, e gen anpil difikilte, men se toujou yon plezi chak kote m pase pou m jwe, pou m bay sa k gen de mwen, paske chak kè kontan ke mwen mete, se satisfaksyon pa m, pèsonèl. Avan nou ale pi lwen, ou konnen platfòm sa se kaziman yon platfòm monreyalè, se yon platfòm kote m ka di gen tout nasyon sou li, gen kebekwa, gen italyen, gen tout lòt moun. Bon, nou ka di n ap fè menm Jezi menm sou platfòm sa. Wi, ou ka fè yon prezantasyon pou moun ki pa konnen w yo, kiyès ou ye menm? Tcheke m sou Instagram, Facebook, Twitter, Atis Panch, ATYSPANCH. La n ap konnen, du moment ke n antre sou paj la, n ap wè kiyès mwen ye. E m pa ka vrèman bay yon biyografi de mwen kounye an, paske, ou konnen, la m ap jwe, sa vle di se just yon atis ki kòmanse epi m vin fè ti kout entèvyou sa. Mwen se yon stand-up komedyen, epi m kapab di w m se yon biznisman. Epi mwen egziste pou m fè plizyè lòt bagay pozitif. So, m panse, antre parantèz, se sa. Donk, kòman w twouve sware a? Sware a vrèman ekstwòdinè depi m ladan l. Donk, epi ou kòmanse jwe deja, se vre ke se Cynthia Jean Louis k ap pèfòme, donk, eksklizivite, kòman w konprann yon eksklizivite, kòm èske li te anonse, èske ou menm ou te okouran, kòman ou konprann sa? Bon, e mwen wè Cynthia k ap jwe plizyè fwa, e Cynthia vrèman byen, li vrèman toujou fè m plezi lè l ap jwe, se toujou, se yon onè mwen. Kisa w t ap di a tout moun oubyen ki vin gade, ki pral gade videyo sa pli ta, ki vin la pou ankouraje pwodiksyon an k ap fè yon bèl travay nan kominote a. Dabitid, ce genre d'événement pa genyen l. Wi, gen festival du rire ki fèt une fois par année, men jan de festival sa yo nan kominote oubyen jan de pwogram sa yo pa genyen l. Kisa w te ka di pwodiksyon an ki fè lansman sa a, ki ap fè bagay sa, sitou 14 fevriye? Ok. Avan m ap di mèsi a KDJ. E, so, m panse ke du moment ke w pozitif, pa gen anyen ki pap pase byen. So, toujou kenbe la, rete konsistan, epi pa gen ankenn sekrè nan fè kola vreman. Se du moment ke w ret pozitif epi w antoure w de moun ki pozitif, la w ap jwenn wout la pou fè l. So, mwen menm, m antoure de moun pozitif, se sa k fè yo ka fè chwa de mwen. Se sa k fè ke pozitivite a ke m ka mennen l ba ou, m ka mennen l bay plizyè lòt kote. So, ret pozitif ou menm, paske m ap toujou vin jwenn ou du moment ke jou a rive, lè a rive, m ap toujou ansanm avèk ou. Donk, m ap di w mèsi paske ou ban nou yon ti tan sou Radyo Televizyon Sakrifis. Donk, si w ta gen yon dènye mesaj ou t ap voye pou fanatik ou yo, èske gen sipriz k ap vini? Kisa l ye? Toujou gen sipriz, men m pa janm gen dènye mesaj whatever kote m pase, paske m p ap mouri mwen menm. E bon, erezman e malerezman pou plizyè lòt moun, mwen menm m p ap mouri, m ap toujou ret vivan. E m p ap gen dènye mesaj. Sa se yon mesaj, m ap di nou ret pozitif, respekte tèt nou, respekte lòt moun, aprann renmen tèt nou. Se yon devwa li ye, e se yon djòb ke li ye, aprann renmen tèt ou, aprann moun tou. Lè konsa, w ap konn kòman pou renmen moun, w ap konn kòman pou sèvi ansanm avèk moun, epi n ap rete pozitif pou n kole. One love. Donk,